Pa egzanp, si yon pwofèt, yon nèg di w pwofèt, se pa radote tout jounen nan entènèt non. Sa vle di se sa Sentespri di w pou di w, paske se bouch Bondye w ye. Èske nou la isi? Sa fè yo di w le prophète est l'oracle de l'Éternel. Nou konn sa k rele lorak? Sa vle di se pòt pawòl Bondye. Sa vle di lè Bondye di w pou sa, ou di. Lè nou wè pwofèt Jeremi li di w ainsi parle l'Éternel. Nou wè Ezayi li di nou ainsi parle l'Éternel. Se sa. Pwofèt la pa bliye, c'est l'oracle de l'Éternel. Se sa k rele pwofèt. Donk nou wè pwofèt la li dwe entèpretasyonèl lan, li dwe bay pwofesi a. E donk li di ce ministère a un champ d'action assez vaste dans la révélation, Éphésiens chapitre 3 verset 5. Nou wè li? Pwofèt la li toujou jwenn de revelasyon. Tande byen, li dwe jwenn, li dwe bay dans l'exhortation, li dwe egzòte, dans la direction, Actes chapitre 13 verset 2, dans l'exhortation, Actes chapitre 15 verset 32, dans la prédication, Actes chapitre 11 le verset 28, Actes 21 verset 11. Sa se misyon pwofèt la. Li dwe gen plizyè don. Don. Èske nou la? Lè m ap pale de don sa, se don de lespri. Èske nou la isi? Li dwe gen lentèpretasyon de lang, fò l ka entèpretasyon lang la, pwofèt la. Li dwe bay pwofesi. Li dwe pote pawòl la avèk yon onksyon spontane. Wè li di manyè spontane. Pou pawòl la gen fòs anba kontwòl di Sentespri. E sou yon onksyon, e pa nenpòt onksyon. Èske nou la? E donk, li dwe gen dan la revelasyon, sa vle di Bondye gen dwa gen avèti yon bagay ki pral rive. Èske w la? Bondye gen ta di, monchè, men tèl bagay ki pral rive. Se menm jan pou lidè tou. Lè w lidè, sa vle di, w ap priye Bondye, gen de bagay fò Bondye revele w, èske legliz la ap avanse? Èske legliz la ap mache? Èske w wè legliz la ap fè bak? Èske nou la? Hein? Nou pa la isi? Paske si Bondye pa revele nou n ap travay anndan la. Si Bondye pa revele pastè a, men fòk li revele lidè yo. Si l pa revele lidè yo, met yon manm legliz anndan fò l revele kòman legliz la ap dewoule. E pa sa? Fò l revele yo. Paske otomatikman, si Dye revele w, monchè, gen kòman ministè a ap mache. Dye gen dwa pa pale avè m, men l pale avè nou youn anndan. Èske se avè m sèlman Bondye ka pale? Gon yon pwoblèm, yon kriz legliz la ap pase. Piske mwen menm etanke pastè, Dye ka ban m yon revelasyon, montre m de sa k ap pase legliz la, sa vle di yon moun ki gon pwoblèm anndan pou m pran jenou m pou li. Èske nou la? Men Dye ka revele kèlkeswa moun anndan legliz la pou l fè l konnen èske legliz la ap avanse. Èske nou la avè m? Donk, la différence qui entre l'ancienne alliance, pourceau, Job était de ramener le cœur du peuple de Dieu vers lui par la repentance, avertissait le peuple pour qu'il puisse éviter le jugement de Dieu, sonnait de la trompette, d'après 2 Samuel chapitre 12. La première chose que nous devons comprendre, c'est que sous la nouvelle alliance aussi, un vrai prophète ne prophétise pas seulement de bonnes choses. Tande byen, nou wè e Jòb li menm, li toujou ap ramene kè pèp la pou l fè yo gen krent Bondye, pou yo pè jijman Bondye, pou yo vini a la repantans. Men donk la, daprè 2 Samyèl chapitre 12, e donk li di la, bon pwofèt la, li pa sèlman ap pwofetize bon bagay. Se sa. On pwofèt toutan se pa bagay benediksyon sèlman w ap pwofetize. Li anonse malè tou. Èske w konprann? Fò w anonse moun nan malè, men sa vle di men sa l di la, tande byen. Li anonse anpil mal. La première chose que nous devons comprendre, c'est que sous la nouvelle alliance aussi, un vrai prophète ne prophétise pas seulement de bonnes choses. L'onction prophétique, tande byen, l'onction prophétique devrait produire la crainte de Dieu dans l'église, parce qu'elle dévoilait le péché et proclamait le chemin de la sainteté, amen, et de la sanctification, d'après Matthieu chapitre 3, le verset 12 à 21, Matthieu 12, verset 13. Sa vle di, lonksyon pwofetik la, se pa sèlman pou l pwofetize bon bagay. Men fò l, sa vle di pou l preche moun yo, sa vle di sou yon onksyon pou moun yo, sa vle di pou yo kite peche, pou l devwale peche kache anndan. Èske nou la? Se sa lonksyon pwofetik. M ta renmen w konprann. Tande byen. Pou l pwoklame le chemen de la sainteté et de la sanctification. Se sa wi. Se misyon pwofèt la wi. Ou pa ka pran pwofèt anndan legliz se bon bagay nèt l ap pale. Gen pwofèt m ap tande, li di w konsa wi, si w wè mari w ba w a yon nèg, di l sa a se pa sa. Sa w panse a se pa sa. Hein? Èske se pwofèt sa Bib la ap pale a? Hein? Sa w wè a se pa sa. Hein? Enposib! Etan ke yon pwofèt ki son lorak de Letènèl, sa vle di mwen te kwè ke ou dwe pwoklame pou devwale peche e pwoklame le chemen de la sentete e de la sanktifikasyon. Sa se misyon pwofèt la. Èske nou la? Pa bliye m ba nou misyon apot la, m ba nou misyon pwofèt la. Èske nou la? E donk nou wè levanjelis. Un évangéliste est un prédicateur de la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Il est doué dans l'art de bon prédicateur et de gagner d'âme. Sa vle di ou pa ka yon evanjelis, toujou lè ou vin chita anndan legliz la la ou pap chache nanm. Ou wè legliz la an kriz, legliz la pa gen moun. Ou kwaze demon an, demon de pye w, sa vle di, enben kisa w vle? Epi ou dwe ganye dam. Si w evanjelis vre, ou pa ka di pou fè 5, 6 zan pou pa janm chache yon nanm men nan legliz. Hein? Tande byen, se pa mwen ki di l, se Bib la ki di l. Li di son ministère est accompagné de puissance et de guérison. Sa vle di misyon evanjelis la, li akonpanye de puissance et de guérison. Sa vle di otomatikman gen yon evanjelis la, fòk gen pwisans. Èske nou la? Fòk gen gerizon k fèt anndan. Èske nou la isi? Hein? Misyon evanjelis la. Se pa sèlman evanjelis kanpe la vin ap radote. Sa vle di misyon, si se Dye k rele evanjelis la, kote l pase, mesaj li senp men akonpanye de pwisans e de gerizon. Kèlkeswa sa l di anndan dwe pran dife anndan. Èske legliz la kanpe la? Èske legliz la la avè m? Il dit, il est donc consumé par le désir de proclamer la bonne nouvelle de Jésus-Christ pour le salut des âmes. Et il est prêt à donner sa vie pour ce but. Son message est simple, mais puissant et souvent accompagné de miracles. Sa se misyon evanjelis la. Sa vle di yon evanjelis pa nenpòt ki. Jodi a moun nan di w se evanjelis li ye, l ap preche se sa l tande moun ap di l ap vin preche. Ou poko evanjelis. Paske fò w jwenn enspirasyon de Dye. Ok, Dye di w men sa pou di. Li di w konsa wi, mesaj evanjelis la li senp men li akonpanye de pwisans e de mirak. Èske nou la isi? Kilè l ye la? Nou kòmanse trè ta. Paske lè n ap pran bèt sa yo konsa, fò nou vin bonè. Hein? Ou wè lè a rive. Ou wè li? Donk, èske si n ta kanpe nou wè m pou evanjelis anndan legliz la, la, l pa janm chache yon nonm vin la, èske n ap gade l kòm evanjelis? Hein? Epa pa konnen, men si m li tèks la, ou li ou wè misyon evanjelis la. Sa vle di si m di w men misyon evanjelis la, men ou wè l pa janm fè anyen kounye a, fò ou pa ka di w pa konnen. Hein? Ah, men l pa fè travay li. Se yon bagay ki klè. Tande byen. Li di w sa présence dans les églises locales est importante parce que son onction inspire les chrétiens et les encourage à partager la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Sa vle di prezans evanjelis la li enpòtan nan legliz la. Paske onksyon pa l la, tande byen, onksyon evanjelis la, li enpòtan nan legliz la, li ede an kwayan sa yo pou evanjelize. Èske nou la? E donk, L'évangéliste est interpellé par l'évangélisation. Le contact facile, fort désir d'annoncer l'évangile et amener les personnes à se convertir. Ou wè li? Li di w cet aspect de son ministère tourné vers l'extérieur s'ajoute une fonction envers l'Église, d'après Actes chapitre 6, verset 1 à 6. Sa vle di misyon evanjelis la, se ale nan lari a, mennen moun vini. Èske nou la? Epi retounen nan lari a ankò. Men se pa tout jounen vin chita legliz la, la kwaze bra w vin ap preche anndan. Paske yon evanjelis ou tande k ap joure moun nenpòt bagay, eskize m wi, l ap di moun bouzen anndan legliz. Nèg sa pa evanjelis. Paske si toutfwa, yon evanjelis se yon òm ki fòme, poukisa l fòme? Paske se yon moun ki gen kontak avèk lèzenkonvèti pou mennen yo vin legliz. Èske nou la? Men lè w ap di de seri de gwo vye bout bagay sa yo, kiyès k ap tande w? Non. Evanjelis la ta dwe pi saj wi. Hein! Li ta dwe pi saj anndan legliz la. Paske poukisa li gon kontak fasil, paske gen de nanm l ap mennen a la konvèsyon. Èske w la? Li jwenn moun ki poko konn Bondye, li jwenn manbo a, moun ki poko bòkò a, l ap anseye l. Fò l gon sajès. Èske l ka parèt e di kite sesi, kite sela? Se pa konsa. Evanjelis la dwe fòme langaj li dabò. Èske nou la? Li gon jan pou l ye. E sa k rele misyon evanjelis. Èske nou la isi? Se yon kontak fasil. Le principe fonction de l'évangéliste est d'amener les gens à la foi, les incroyants ou les membres de l'église, wè li, à s'engager pour Christ, le don sur lequel il est basé. Sa vle di, wè, se don sa, se sou sa l baze. Pa gen lòt bagay ankò. Se al chèche nanm vini kay Bondye. Retounen nan lari a. Ou wè legliz la vid, al dèyè moun ki poko konvèti, moun ki te chite nan lari a pou mennen yo vin kay Bondye. Se misyon sa a evanjelis la. Èske nou la isi? Se misyon evanjelis la. Men evanjelis la gen don tou. Kisa, ki don l genyen? Li ka egzòte. Tande byen, li ka egzòte, li ka pwofetize, d'appuyant sa prédication de révélation. Sa vle di, pou l al yon kote, fò l jwenn yon bagay. Bondye ba l yon pwofesi, pa vre? Li ka ale, men lè l ale gen kote l pa ka ale pou kò l. Èske w la? Paske gon kote w ale, fò Bondye voye w. Èske nou la isi? Alò, si Bondye pa voye w yon kote, se pa pran pòz gwo kòlèt ou, bon, jodi a, paske se kretyen m ye, yo met poud sa a, mwen pral monte sou li. A, ou pral monte sou poud la? A, men si se gwo kòlèt, al monte. Ebyen, poukisa lè Satan te di Jezi, si w se pitit Bondye, lage kò w anba? En? Lè w se kretyen, sa vle di gen de bagay fò w konprann. Ya. Se pa paske m se kretyen, sa vle di m pral pote, m tande y ap tire moun deyò a la, e kretyen m ye, m pral fè yo ban m bal nan tout zòrèy. E pa sa, ou pa ka kontre kare la, non. Sa vle di se si Bondye voye w, pa egzanp, pou al bay moun nan levanjil la, e depi Bondye voye w, ou pa ka pa ale, e depi w ale, sèten, si sèten, si e sèten y ap tande w. Èske nou la? Lè se Bondye ki voye w. Lè Bondye voye w, sa vle di se kòmsi Bondye pran li menm, li met anndan w. Èske w la? Lè w pale, ou di, ensi pale Letènèl. Pa bliye nou kwè pou pwofèt la bon, pou pwofèt la li dwe gen sa rele don de revela, li dwe gen don legzòta, li dwe bay direksyon, li dwe bay pwofesi. Ou wè li? Sa vle di, li dwe gen don dentèpretasyon dè lang. Donk sa vle di se misyon pwofèt la. Evanjelis la, ki misyon evanjelis la? Se chèche nanm, mennen anndan legliz la. Èske nou la? E ganye dam, tounen aleksteryè epi vin avèk nanm. Se konsa misyon evanjelis la. Èske prezans evanjelis la pa enpòtan? Wi, l enpòtan. Men misyon l se pa ret nan legliz la chak jou. Men sa vle di, nou wè mesaj evanjelis la, li akonpanye de pwisans e de mirak. Li akonpanye de pwisans e de mirak. Donk kounye a, nou pral wè wòl pastè a andedan legliz. Le pasteur, ce titre est apporté par bien des serviteurs de Dieu, donc se trouve dans les cinq ministères. Gade nou wè pastè a li menm, se yon tit, wè, ki apòte kòm sèvitè de Dye. Èske nou la isi? Sa vle di, lè yo di yon pastè, yo ka di yon pastè a sèvitè, se sèvitè ou ye. Ou pa bezwen fache, ou pa di reveran. Èske nou la? Paske gen moun nan tout tan ou pa di reveran, li fache. Non, yon pastè se yon sèvitè. Èske nou la? Se yon sèvitè de Dye ki se youn nan 5 don di ministè. Li di sitou, surtout que ce n'est pas un titre, mais une fonction. Sa vle di se pa pou apiye sou tit la, men se yon fonksyon. Èske nou la isi? Ok, nou wè don, nou wè travay apot la. Ki travay apot la? Hein? Se batize. Premye travay la, bati legliz la, li byen anndan. Nèt. Retire tout movèz abi, tout move bagay. Nèt, epi remèt plas la legliz la li. Èske nou la? Se misyon apot la. Donk nou wè, e misyon pwofèt la, kisa l fè? Hein? Le prophète apporte la parole de Dieu d'une manière spontanée, sous une onction spéciale du Saint-Esprit. Sa vle di, apot la, m te di, c'est l'oracle de l'Éternel. L'oracle signifie bouch Bondye. Pa bliye sa. Se pòtpawòl Bondye. Pwofèt la. Sa vle di, Dye kominike avèk li. Sa vle di, men sa vle di, apot la li menm, pwofèt la, eskize m, li genyen 5 don de revelasyon, m te di. Nou jwenn l'interprétation des langues, la prophétie, sa fè 2. Nou jwenn dans la révélation, dans l'exhortation, dans la direction, dans la prédication. 1, 2, 3, 4, 5, li gen 6, 7 don. Sa vle di se pou moun nan, bon, se yon bon pwofèt. Evanjelis la, nou wè li menm bagay li senp. Donk nou wè, pou nou retounen nan pastè ankò, qui est là pour consoler les membres. Tande byen, misyon pastè a. Tande. Qui est là pour consoler les membres du corps. Les encourager à persévérer. Se pa sa? Malgré les épreuves rencontrées dans l'amour de Christ. Èske w wè? Sa vle di nan tout moun nan, se pa sa k plis pase mizè. Li di konsa, misyon pastè a, il est là pour consoler les membres. Se pa sa? Malgre pawòl li toujou, telefòn nan toujou la, l ap rele w. Se pa sa? L ap konsole w. Pafwa lè w santi w boulvèse, maladi ap anvayi w, men pastè a toujou la, l ap konsole les membres du corps. Ou wè li les encourager à persévérer, li toujou ede w pou pèsevere dans les épreuves rencontrées dans l'amour de Christ. Il est là celui qui passe de l'huile sur les plaies ouvertes. Ou wè li, qui prépare les brèches, qui ne critique pas, qui ne maudise pas aucun des membres du corps, et surtout ne sorte de sa bouche l'histoire des frères ou des sœurs. Sa vle di, misyon pastè a li menm, li la pou l ankouraje w, pou l avèti w, ou wè li, pou l konsole w, lè l pa wè w nan legliz la pou l rele w. Konprann, lè w santi w dekouraje, pou pastè a ankouraje w. Èske nou la? Sa vle di se misyon pastè a sa. E donk, li di konsa, pastè sa a pa gen dwa antre nan nenpòt blag avèk frè e sè pou ap vin rakonte l de sa moun te fè, de sa moun te di. Èske nou la? W ap wè w nan legliz la, depi w tande se pastè a ki di yon bagay la, tout moun la, bon, li p ap vin legliz ankò. Se pa sa? Nenpòt frè di yon bagay, oke, pa gen pwoblèm. Men depi yo di se pastè a ki di l, bon, legliz sa, ou mèt te touye li, li p ap pase. Se pa sa? E si se pa sa? Se sa. Li ka nan kontan yon sèl al repare, men depi sa pastè a, li gen pwoblèm. Èske w la? Paske li wè misyon l se kite legliz la. Èske se pa sa laverite? Èske se pa sa li ye? Hein? E pa sa frè Joseph? M wè w ap gade m. Hein? Èske w la? Li di w pastè a pa dwe kritike. Ou wè li? Li istwa frè e sè pa dwe antre nan bouch li. E donk nou wè e li di w qui lui a été rencontré ne soit connu de tous. Sa vle di tout sa w vin di l se pou l di w l pa konnen. Èske w la? Se menm jan an, pastè a gen dwa rankontre yon fidèl li nan otèl la, li p ap janm vin di w sa tou. Mwen te touye li p ap di w non. Pwofèt la ap di w li. Evanjelis la ap di w li. E pa vre? E pastè a pa ka di w li. Èske w la? Kòmsi pou l vin di sa, pou l avili fidèl la nan legliz la? Hein? L ap rele la, li pale avè l, li di sè m wout sa w fè a pa bon. Epi l tou mete l yon kote. Èske w la? Men si se yon sè legliz, yon frè legliz, moun nan kite legliz. E pa sa? Èske e pa sa? Non, men pastè, nou mal pou reponn. Wi ou non? Hein? Ou pa konnen? Non, se li pou li pa konnen. E pa sa, sèvitè? Bon, gade yon bèl solèy, mesye. Kote moun legliz la? Hein? Y ap dòmi. Donk nou wè, nou p ap gentan atake doktè a, n ap rive nan pastè a pou nou fini. Tande byen, yo di w pastè a, men di w pastè a, il console, tande, il console. Nou konn sa k rele konsole? Konsole. Li affermit et soigne les brebis lorsqu'elles sont en difficulté. Sa vle di, misyon pastè a, se swanye brebi yo. Lè yo an difikilte, èske w konprann, pou l ede yo pou lafwa yo, pou yo pa dekouraje. Paske lè w gen pwoblèm, w ap traka ap trakase w, ou mèt te anvi kite bon pastè a lè w kontre avè l, li toujou la, l ap ede w pou w pèsevere. Èske w la? Pou l ede w. Paske l konnen, Tout tan li do w, sa vle di, w ap tande lapawòl, li konnen w ap wè vi w ap chanje. Vi w ap chanje. Epi men sa l di w, Lorsqu'elles sont en difficulté, il avertit les brebis face à un danger. Ou wè li? Li tou avèti w fas avèk yon danje. Se sa k fè lè yon pastè rele w, pastè ap pale avèk ou, se yon bagay li toujou ap ba w kèk konsèy. L ap mande w kòman vi espirityèl ou ye, kòman w santi w, kisa k pa mache nan ou. Èske w konprann? Pafwa li rete l al lakay ou, l chante avè w, l priye avè w. Se misyon l. Èske nou la? Li pale avèk ou. Konprann? Li pale avèk ou jiskaske pou l ede w pou w avanse avèk vi espirityèl ou. Sa vle di pa janm gen yon pastè k rayi yon fidèl vre. Paske si l rayi w, premyèman, li pa t ap janm rele w nan telefòn pou l konn kòman w ye. E gen pafwa gen anpil nan nou k meprize sa. E nou pa konnen se travay li Bondye ba li fè. E lè nou meprize sa, se Bondye nou meprize. Èske nou la isi? Hein? Sa vle di se Bondye nou meprize. E donk, li di konsa ankò, Un dirigeant rempli d'amour, de douceur, de compassion et de sagesse. Sa vle di pastè a, li dwe gen anpil sajès. Li dwe gen konpasyon de nou. Pafwa, lè w wè li dwe gen konpasyon. Pa egzanp, lè w wè yon brebi an difikilte, l malad, ou menm sa vle di pastè a ou pa ka santi w byen nan kò w. Èske nou la? Paske ou santi si ou te ka, ou santi si Bondye te ba w pase, ou te ka annik rache gerizon an, ou annik mete l. Paske ou ta renmen pou tout fidèl ou kanpe. Èske se pa sa? Se pa sa? Ou ta renmen sa. Lè y ap mache, pa vre? Li di w, un dirigeant rempli d'amour, de douceur, de compassion. Pastè a toujou gen konpasyon de ou menm. L'onction du pasteur lui donne l'autorité à l'église locale. Sa vle di lonksyon pastè a, e se li menm pou bay legliz la otorite. Èske nou la? Se misyon pastè a. Sa vle di pastè a, li plase isi a, sa vle di pou l ede w avanse. Èske ou konprann? Men sa pa vle di si pastè a pa fè yon gerizon pou ou, pou di non pastè a pa gen fòs. Paske se pa misyon li. Èske nou la? Si Bondye ba l pase l fè gerizon an, li fè l. Èske nou la isi? Èske legliz la pa konprann non sa m ap di a? Hein? Èske pastè a pa gen don gerizon nan li? Hein? Èske pastè a pa gen don gerizon nan li? Pastè a gen dwa pa gen don gerizon anndan l, paske otomatikman, pastè a se priye pou ou, se konsole w, se ede w pou w avanse. Kounye a la, e si se konsa, 4 pwofèt, doktè sa yo, si l pa etabli nan legliz la, kòman moun sa va fè geri kounye a? Ebyen, kounye a la, se legliz nou pral priye Bondye, sa vle di se swa Bondye li menm li ka met tout don anndan pastè a, pou pastè a fè l. Pastè a li menm, si l wè anndan l, sa vle di, anndan ta dwe gen pwofèt, ta dwe gen tout don sa yo pou fonksyone. Men si don yo pa fonksyone, kounye a pastè a li menm l ap antre pou l mande Bondye, èske w konprann? Pou Bondye li menm, li revele l de moun anndan, èske w konprann, ki ka fè travay la. Oubyen si l pa gen Bondye, li enjekte don sa yo anndan pastè a pou l fè l. Èske nou la? Èske nou la isi? E donk nou wè e lui donne l'autorité à l'église locale, mais il ne l'utilise pas pour dominer les autres anciens et les chrétiens qui lui sont confiés. Tande byen. Sa vle di onksyon pastè se li ki bay legliz la otorite. Menm ke ou wè te gen apot, te gen pwofèt anndan. Sa vle di apot, pwofèt ka anndan se don chase demon, geri moun ki malad, opere dè mirak. Èske nou la? Men donk, misyon pastè a li menm, sa vle di, se li pou bay legliz la otorite. Kòman li pral bay legliz la otorite? Èske w la? Sa vle di li dwe met legliz la anba yon kouvèti. Èske w la? Chak manm ki afilye anndan, sa vle di li sipoze resevwa sa yo rele lenpozisyon dè men pou l anba yon kouvèti. Èske nou la? Kisa k rele lenpozisyon dè men? Hein? Sa sa vle di lenpozisyon dè men? Lonje men sou malad. Kisa lenpozisyon dè men an ye? Lenpozisyon dè men, c'est le but d'invoquer la puissance de l'esprit. Sa vle di pou l ba w fòs nan travay ke w ap fè a, pou l ba w kapasite pou fè. Èske w la? E donk se sa k fè si m ta pran tan m pou m ta anseye nou sa, sa vle di donk e li p ap janm, e li pa t ap janm fini. Kòm lè a deja rive, mizisyen yo gen yon ti difikilte, yo di m deja pa ka. Èske nou la? E donk sa vle di se sa k fè ke m vle eksplike w yon bagay. Donk, misyon m antanke pastè, se m avèti w ak yon danje. Lè m pa wè w, al lakay ou, pale avèk ou, priye ansanm avèk ou. Èske nou la? Pafwa, men, pafwa nou konn meprize pastè yo anpil tou. Men li pa bon. Èske nou la? Si nou fè sa, se jijman yo ye. Èske nou la isi? Èske nou la? Amen. Paske misyon l se avèti w ak yon danje, ankouraje w, lè w pa la, priye avè l. Èske nou la? Sa pa vle di tou Bondye pa ka ba l otorite tou pou l geri. Bondye ka bay pastè a otorite, paske si legliz la pa gen 5 don yo, Bondye ap itilize pastè sa, sa vle di pou l bay legliz la otorite. Èske nou la isi? Èske nou konprann? Èske pa gen kesyon nou ta renmen poze toujou? Si gen kesyon nou mèt poze, paske se mwen k ap dirije, lè a ap rive menm lè. Menm ke m te pran 10 minit, menm lè a m ap prale. Men m ta renmen nou poze kesyon pou n konprann sa m vle eksplike. Paske se pa annik chita la, m di yon bagay pou n kwè. Men fò n poze kesyon. Men si n pa poze kesyon, si n pa poze kesyon, li pa bon. Èske nou la? Paske Dye ka itilize m, li di m jodi a, w ap priye pou sè entèl. Oke, m rele w vin devan m met yon chèz la, m di tout moun ki malad, Bondye ban m, Bondye ban m, Bondye di m pou m priye pou nou. Èske nou la? Epi m priye pou nou, ou wè lesyèl la, syèl la ouvè epi Bondye geri nou. Men se pa mwen ki geri nou. Paske mwen menm m pa ka geri nou. Èske nou la isi? Konbyen moun ki geri moun sann pa di non Jezi? Hein? Se Jezi ki mete yon kapasite anndan w li fè w geri yon moun. Men se pa ou ki geri l. Paske ou menm ou pa ta kisa w pral geri moun. Hein? Ah nou pa kwè nan sa m di a non. Hein? Sa vle di Jezi antre anndan w kòm yon anvlòp. Li di lonje men w. Epi w lonje, w ap wè, pandan w ap lonje men w, w santi gon fòs ki di w lonje. Epi se la wi gon transfòmasyon fèt epi moun nan geri. Men se pa ou. Sa di Dye itilize w. Èske nou la? Ka gen nan nou la gen don de gerizon nan anndan nou la wi. Gen nan nou la, gen nan nou la, Bondye gen dwa di nou la, se na nou gen don de gerizon pou nou priye pou nenpòt moun la epi moun nan geri wi. Se pa fòseman mwen non. Èske nou la? Bondye ka itilize kèlkanswa moun ki disponib la pou l ba l yon don de gerizon. Amen. Li lage don an anndan w pou fè gerizon. Paske tèks la di, ceux qui auront cru en mon, il dit, ils chasseront les dé, li di w, ils poseront les mains aux malades. N ap wè il sa li ekri twazyèm pèsòn di pliryèl. Sa vle di pou tout moun ki pral kwè nan mwen yo, yo pral chase demon, yo pral poze men sou moun malad, li va geri, e yo va sezi sèpan avèk men yo, yo va fè dè mirak. Se pa sèl pastè. Se tout moun la ki kwè nan Jezi ki ka fè mirak. Èske nou konprann tèks la? Nou konprann sa m di la? Paske lè n ap li tèks yo anndan Bib la, fò nou konprann. Nou wè il, c'est la troisième personne du pluriel. La kounye a, eskize m, pastè, la kounye a di, tout moun ki kwè nan li yo, va poze men sou malad yo, malad yo va geri. Yo va geri. Wi. Kounye a, talè ou te di, eskize m, ou te di, yon pastè pa ka geri malad, pa gen don nan li pou geri malad. Tande, men sa m di. Sa vle di, yon pastè gentan gen yon don ministeryèl. Wi. Sa vle di li divize don yo an plizyè kategori. Gen moun nan ki gen don an menm pou l fè sa, gen moun Bondye itilize l li fè l. Tande byen. Yon moun ki gen don pou opere dè mirak, se sa sèlman l ap fè nèt wi. Hein? Se opere mirak, chase demon, geri moun ki malad. Se don sa l genyen sèlman. E pa sa? Men sa vle di gen moun Bondye itilize l li fè l. Èske w la? Men yon, pa egzanp, yon moun gen don mizik, ou menm k ap fè de kout kibòd, se menm bagay? Hein? Ann wè sa legliz. La gen de diferans la. Gen de diferans. Sa vle di, etanke yon pastè, w ap wè tout detay Bib la di men travay ke m gen pou m fè. Li di men sa doktè a gen pou fè, men sa evanjelis la gen pou l fè, men sa tout gen pou yo fè. Èske w la? Sa vle di, etanke pastè, Dye li menm, pliske l nan kapasite l, nan amou l, nan omnisyan l, li ka ban mwen tout don yo wi. Èske w konprann? Èske w la? Men sa vle di, men don pa m nan, li di men sa l ka fè. Èske w la? Men konsa tou, se pa paske l pa ka itilize m tou pou m fè mirak la. Èske w la? Se pa paske l pa ka itilize m pou m fè l. Li ka itilize m. Èske w la? Li ka itilize m. Èske w konprann? Men sa vle di, men Dye ka itilize kèlkanswa moun la tou pou opere mirak anndan. Èske nou la isi? Ou konprann? Ou pa klè non? Hein? Yon moun ki gen yon don pou fè yon travay. A men se de diferans pou. Kòman? Yon moun ki gen yon don pou fè yon travay, tande byen. Bondye ba l yon don pou l fè sa. Paske m esplike w tout senk don di ministè yo. M di w w ap pran nan 1 Korentyen chapitre 12, le vèsè 28. Ann li vèsè sa pou mwen. Pou mete sèvitè a klè an kreyòl. Moun ki li kreyòl byen. Non, non, tande, paske m vle w klè. Paske se ansèyman m ap fè. M vle esplike w pou konprann byen. Sa vle di, pastè a li menm, 1 Korentyen chapitre 12, le vèsè 28. Li l mwen, silvouplè, pou m konprann. Èske w konprann? Paske repons yo se nan Bib la yo ye. E sa fè gen anpil moun ki echwe lè Bondye di, Bondye pa di moun nan poze fè mirak la, li di w konsa Bondye di l fè mirak epi aprè de twa jou pa gen mirak ki fèt. Pastè a di w, Bondye di w konsa, w ap marye ane pwochèn, ane pwochèn ou pa marye. Se fo. Paske si Dye di w, pouse pa Lespri, li sipoze marye. Èske nou la? Men se pa al fè bagay pa foli pou di non, Bondye di m w ap marye, ane pase ou pa marye. Pastè sa ou ta merite gonfle la pi gwo jan. Hein? Paske li di w Bondye di l 1 an w ap marye. 31 desanm w ap marye, 30 desanm ou pa marye, men kisa w ap fè? Nou pa janm jwenn tèks sa toujou pou nou li l? 1 Korentyen chapitre 12 vèsè 28. Ya, si nou pa jwenn li, pou nou fè limyè sa, nou kite. Se pa gen Bib nan sal la. Vèsè 28. Se konsa nou wè nan legliz, Bondye mete apot yo an premye. Li mete apot yo an kisa? An premye. Pwofèt yo an dezyèm. Li met pwofèt yo an dezyèm. Direktè yo an twazyèm. Direktè yo an twazyèm. Pou fè kisa? Apre sa, nou jwenn moun k ap fè mirak, moun ki gen don pou geri moun. Ki gen don pou geri moun. Redi sa ankò. Moun ki gen don pou geri moun. Pou geri moun. Moun k ap ede lòt. Moun k ap ede lòt. Moun k ap dirije. Moun k ap dirije. Moun ki gen don pou pale divès lang. Moun ki gen don pou pale divès lang. Èske nou wè l? Sa vle di tout sa yo se son de don ke yo ye. Nou wè Dye li etabli premyèman twa gran don sa yo anndan pou fè jan de bagay sa. Èske nou la? Pou opere de mirak, pou chase demon, pou fè tout jan de bagay, pou fè don de gerizon. Sa vle di si m pa gen don de gerizon an, sa vle di m pa ka fòse pou m di w m gen don de gerizon an. Li di sa nan 30 la tou wi. E kisa l di? Tout moun pa gen don pou geri moun ki malad. Tout moun pa gen don pou geri moun ki malad. Èske nou la? Sa vle di, gen moun nan gen don pou geri moun ki malad, gen moun ki pa gen don pou geri malad. Se pa paske m pastè a, m konnen m pa gen don pou m geri w, epi m pral poze men pou m di w pou m geri w, si Bondye pa di m. Èske nou la? Paske apòt la, misyon l se sa. Se misyon l, se sa pou l fè. Geri moun ki malad, chase demon, fè tout jan de bagay sa yo. Men èske pastè a, ki onksyon pastè a, li bay legliz la otorite? Poukisa? Lè m poze men sou ou, m ba w yon misyon, demon pa ka ranse avè w. Ou ka ou sipoze chase yon demon anndan. Èske nou la? E sa fè chak manm ki la, k ap fè yon travay anndan, yo sipoze resevwa lenpozisyon de men pwofèt. Epi w ap wè, w ap kanpe nan pòt la la, se pa mwen ki pral di w chase yon demon, depi demon an la, w ap santi gon fòs ki di w moun sa gon movèz espri. Èske nou la? Sa vle di w lenpozisyon de men se ouvè l ouvè zye w. Men pou menm kisa pou fè lè w lenpozisyon an fò w travay. Ou pa ka senpleman ap w fin jwenn lenpozisyon de men w annik kanpe kanpe w son pa janm fè anyen. Fò w antre nan jèn nan lapriyè. Pou mete sou w. Èske nou la? Sa vle di sa k fèt, fò n konprann lapawòl de Dye byen. Fò n konprann lapawòl de Dye. Sa vle di, gen moun Bondye bay don. Bondye pa bay Pyè, Bondye pa bay tout moun menm don anndan legliz. Bondye pa bay tout moun menm don. Ou gen dwa wè sè Livni la, Bondye ba l yon don de gerizon. Sè Peti, Bondye ba l yon don de pwofeti, de pwofesi. Li gen dwa di w yon bagay la vrèman Bondye ap travay li epi sa l di a li soti reyalite. Men se pa tout bagay se pastè a sèlman pou gen nan legliz. E sa k fè jodi a ou wè yon pa depi moun nan li tewoloji, tout se pastè. Pa gen evanjelis, pa gen apot, pa gen pwofèt. Tout nèt se pastè. Sa vle di se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm ansèyman. Paske si m gentan yon pastè anndan m, men m bezwen yon evanjelis anndan. Hein? Sa vle di moun nan poko annik dòmi di m se pastè li anndan kòman? Kot evanjelis la? Paske gentan gen yon don ministeryèl anndan kò m. M bezwen lòt don ministeryèl ki pou an kolaborasyon avè m pou legliz la mache. Sanble wè pastè pi fasil pou yo. Se dyab sa yo k ap Sa vle di se yon pwoblèm ansèyman ki genyen. Dye ka itilize m poze men sou ou, ou geri, men se pa mwen ki fè l, se Bondye ki fè l. Èske nou la isi? Men m pa gen menm don, yon apot li menm li gen don pa l, mwen m gen don pa m. Si apot la li menm don, se don apot la la nenpòt kote li la, li motive pa la predikasyon li mesye. Kote li ye la, se lave legliz la nèt, retire tout sa k pa bon, epi plante pastè, bay pastè a nan lib. Èske w la? Pastè a menm ou dwe atache avèk ministè w. Ou dwe konsole manm la. Lè w pa wè l, rele l nan telefòn, ede l. Ede l priye, al lakay li, chante avè l, pale avè l, rele l nan telefòn. Pa gon moun la k pa di pastè pa m rele l nan telefòn. Gen anpil moun yo, yè m kontre yon sè la, li wè m, m pa, m pa, m kwè pa. Paske je m manke wè, paske m pa gen linèt. Sa fè m toujou di nou, tankou lè nou wè m yon jan legliz la, wè m ap, m ap vire vin konsa, se gade m bezwen wè kiyès ki nan legliz la. Ou bezwen wè tout moun. Paske se sèl linèt la m gen, lè w wè m mete l, m pa bezwen vire je m yon bò. Men depi m pa gen linèt la, se konsa m ap gade pou m wè kiyès. Bon men sè nou la, m pa konn kiyès. Konprann? Bon, se yo, ok, bon. Se lè l ri a m konn se li. Sa vle di, e sa k fè m vle fè w konprann. Paske poukisa zye m pa bon? Zye m pa bon. Se sa k fè ki m fè n konprann sa. Chè byeneme dan le Seyè, m ap di yon bagay. Se pa kouri tande sa yon moun di pou nou ap aplike l san nou pa li pawòl Bondye. Paske pawòl Bondye a, se la l chita, konesans la, se nan la pawòl de Dye l chita. E sa k fè menm ke m ta gen 5 grenn moun la, men pou nou konn lapawòl, pou nou pa konn anyen, kite anyen twouble nou. Menm ke sa m ta tande yon moun di, pote l legliz la. Mwen menm pou m fè limyè sou li pou, sa vle di pou konesans nou avanse. Paske sou entènèt la, li bon vre nou tande de pawòl ki ede nou. Èske w konprann? Men gon bagay nou pa konprann, nou p ap ka fè repons.